près ekri, medya an liy, e pèp ayisyen an, an patikilye tout konbatan, patizan, senpatizan, militan òganizasyon k ap fè rezistans pou pèmèt ke lastabilite kapab retounen andedan peyi a. Dabò, nou menm o nivo FONORH, ki se Front National des Organisations de Résistance pour un Haïti Stable et Démocratique, veritab atant nou, veritab konba nou, veritab lit ke n ap mennen, se yon lit pou lapè ak trankilite, sekirite kapab tounen anndan peyi a. Se sa ki enterese nou e se objektif nou, se bi nou kòm militan k ap goumen paske nou kwè veritab richès, byen ke nou bezwen, se stabilite, se lapè. Men, maten an, mwen gon ti dezakò. Mwen gon ti dezakò. Paske se imen. Mwen gon ti dezakò avèk prezidan Jovenel Moïse. Ke m eksprime l piblikman. Dezakò a, se ke prezidan Jovenel, nan sajès li, nan modesti l, nan bon papa, nou santi l ap chèche, l ap voye achte sewòm nan tout bwa pou l reyabilite de lidè politik ki deziderate politikman. Li tounen medsen, li tounen enfimyè, li tounen mis. De moun popilasyon an jete nan eleksyon, paske se moun yo ki t al nan eleksyon, fè 0, 1 pousan, 2 pousan, 3 pousan. M ka konprann nan debi manda elek, nan debi manda kòm prezidan, se nòmal pou ouvri bra w bay tout moun pou tout moun travay, pou nou travay ansanm. Men, jodi a w rive nan yon kafou, si popilasyon an, si òganizasyon popilè, òganizasyon sosyal yo, Yo fè nèg ki te bay tèt yo non swadizan lidè politik, alòske tout moun konstate aksyon politik ke y ap mennen se de aksyon teworis, epi jodi a w ap chèche reyabilite w nan swadizan reyinyon poutèt nèg la mete sa a fè yon ti bizan, yon ti bann chanprèl, li rele l pati sesi, sa a fè yon ti bann malfektè, li rele l pati se lòt bò, sa a fè yon bann zobop, li rele l, epi yo kenbe w menm ki t al nan yon eleksyon, ki gon manda, ki gen esplikasyon pou bay, ou gen bilan pou fè, ou gen rapò pou bay, epi w kite nèg yo pran w nan yon, an otaj nan yon swadizan akò. Ou mande dyalòg premye fwa, ou mande dezyèm fwa, kominote entènasyonal vin chita pou yo dyaloge. Nèg yo di w non, yo pa nan dyalòg. Men, m konprann, se pa yo k ta renmen, se pa yo k pa ta renmen dyaloge prezidan. E menm lè yo chita avè w, se pyeje yo vin pyeje w. Se lajan yo vin, y ap vin chèche pran nan kès leta pou y al fè eleksyon. Men yo pap avè w. Alòske ou menm ou gon manda, ou gon, ou gon, ou rete 2 zan, 2 zan w nan pa gen negosyasyon sou li. Se 2 zan pou w travay, pou w bay yon rapò. Jodi a prezidan Jovenel Moïse, ou gen pou real chita avèk kò diplomatik, kominote entènasyonal, zanmi ki di yo se zanmi Ayiti yo, pou montre yo pa A plis, pa A plis B, tout volonte ke w manifeste pou te fòme yon gouvènman avèk yo. Men malgre sa, yo di w non, se manda a pou yo kraze nan men w, pou pa gen bilan. Yo di w non, fòk yo fè w peye paske ou oze al atake oligachi, oligachi a. Ou oze al manyen Dimitri Vorbe. Ou oze al manyen Reginald Boulos nan ona. Ou oze al manyen sesi. Ou oze ap pale de ti rès pou pèp, y ap fè w peye l. Kounye a la, m ap di w prezidan, mwen menm maten an, m vle peyi a konnen. Pèp ayisyen, si l te avèk lidè sa yo, Si lidè sa yo t avèk peyi a de 86 a nos jours, se pa la peyi a ta ye. Ta gen lekòl, ta gen inivèsite, ta gen anplwa, ta gen Aseri Dayiti, ta gen Minotri Dayiti, ta gen Simantri Dayiti, ta gen Asko, ta gen Ti Afrik, ta gen lame, ta gen enstitisyon. Nèg sa yo se nèg yo pran peyi a apre 86, yo kraze peyi a. Epi jodi a, ou menm ki vin la, ki vle fè yon bagay, ou kite yo pran w nan pyèj dyalòg, dyalòg. Prezidan, dyalòg la fini. Jodi a, Parlement an, se te yon parlement, se te des députés, des hommes et des femmes, la majorité nan yo, se moun yo ki t al chèche refij anndan Sena a, se moun yo ki t al chèche refij anndan chanm depite a pou lajistis pa t met men sou yo. Se pa t dèzòm ki te konnen misyon yo, se al lejifere, al fè lwa, kontwole egzekitif. Dabò, egzekitif la pa gen dwa veto sou palman an. Men poutan, palman an gen dwa veto. Si nou gon bon palman, n ap gon bon egzekitif. Paske se palman an ki fè lwa. Lè egzekitif la pa pran lwa sou dè pwojè sosyal, sou kesyon inivèsite, sou kesyon pwodiksyon nasyonal, sou kesyon enstitisyon, sou kesyon lame, sou kesyon jistis, palman gen prerogativ sa a pou l fè l epi pou l di egzekitif la pibliye sa. E l pa ka pa pibliye l. Ebyen, mwen m tande atravè emisyon radyo deklarasyon mesye Paul Denis. M pran li menm kòm egzanp. M tande k ap di. O si yo te tou dakò li tap tou fòme gouvènman. Sa Paul Denis ye li tap tou fòme gouvènman. Paul Denis te minis, te senatè de la repiblik. Pandan manda senatè de la repiblik. Mesye Paul Denis, moun, yon moun nan deba ke m apresye, m respekte. Sepandan, an kesyon politik, fò w gen bilan. Paul Denis pa gen bilan. Paul Denis pa kab vin bay leson jodi a pèsonn moun. Nèg klas politik sa yo k la, ki pase 5 an, 10 an, 12 an senatè, ki pase konbyen tan minis, ki pase tan nan waj politik peyi a de 86 a jodi a, pa gen kredibilite, pa gen notoryete pou ke yo menm yo konpòte yon sipè matadò k ap vin bay leson la. Se pa vre. Se yo k kraze peyi a. Dayè yo vann tout sa yo jwenn nan peyi a. Yo demanbre, yo demanbre peyi a. Yo fini ak peyi a. Jodi a si prezidan Jovenel vin la, li vle fè yon bagay, se pou yo. Dabò m ap fini pou di, si mesye dam sa yo, se peyi yo te wè, yo t ap ankouraje, yo t ap met men a prezidan Jovenel. Paul Denis, minis, de prezidan komisyon anti koripsyon fè rapò. Fame rapò Paul Denis. Paul Denis minis de la jistis li pa met yon manda damne non. Li pa met yon manda damne kont koripsyon non. Paul Denis pase konbyen tan senatè li pa fè yon pwopozisyon de lwa non. Vwa pou ta di w li pwopoze yon bagay non. Epi jodi a y al fè inifòs. Se feblès fòs se pa inifòs. Feblès fòs yo fè. Y al fè sesi, y al fè sela avèk inik objektif kreye obstak pou anpeche prezidan Jovenel ale kote l prale a. Prezidan Jovenel, pa okipe moun k ap di w se diktatè. Ou pa ka fè diktatè nan 2 zan. Se yon manda w genyen. Apre manda w la, fò w ale. Ou pa ka fè diktatè. Men ou fèt pou make pasaj ou. Ou pral make l la atravè de dekrè de lwa. Lè va gen lejislati, lè va gon palman, va gon lejislati, kote gen dèzòm e dè fanm ki teknikman konpetan, ki politikman konsyan, y a pran dekrè lwa w yo, yo va transfòme l an lwa. Men jodi a pran dè dekrè. Pran dè dekrè pou mete peyi a sou ray. Pran dè dekrè pou demen maten gen de bagay k ap fèt la. Misye pran APN. Misye pran ona. Misye pran sesi. Misye pran sela. Non! Jodi a fòk gen de inisyativ ki pran pou pèmèt ti rès lòdi pou pèp la, pou pèp la jwenn li. Gen dekrè sou kesyon pwodiksyon nasyonal. Gen dekrè kote yon malere nan dyaspora ki bezwen fè yon ti biznis, li pa ka vin la yon ti machin. Nèg y ap achte Nissan Patrol 22 mil dola aletranje. Yo vin vann isi 64 mil, 72 mil dola. Men yon malere pa gen dwa fè kòmann yon ti machin. Jodi a fò w vini pou nan kad batay sa yo rele apartheid non devwale a, paske apartheid Afrik di Sid la te devwale, tout moun te wè l. Men apartheid pa nou an pa devwale, sa vle di fò afwonte l, e pou afwonte l, nan nòs apostolik, reyinyon, reyinyon tout lasent jounen, pa pa pran, pa pran. Se pou atake nèg yo. Komisyon de dezameman di gen 10 dinozò ki genyen. Misyon, se yo k ap kòmande minisyon, katouch ki nan tout katye pou. E se vre, ti nèg pye atè yo, si yo te gen yon bout galil nan men yo, lè yo pa jwenn bal pou met ladan l, sa yo t ap ka fè avè l? Anyen. Ebyen, nou vle prezidan, atravè dekrè ranfòse w ap ranfòse lapolis la, Pou nou leve yon bon maten, nou tande lame, lapolis sènen 10 kay sa yo, epi pran yo, mare de pye yo, mete karèt tankou jan lame te konn fè, mare yo pou woule yo pou yo desann, pou moun wè yo, pou nou retabli lòd anndan peyi a. Se sa n ap tann jodi a. E pa pale anpil, prezidan pa gen pale anpil. Lè pale anpil la fini. Jodi a, m fini pou m di, mesye dam politik sa yo, si yo t ap fè politik, si yo t ap fè peyi, si yo t ap panse peyi, ou t ap jwenn kounye a la, pati politik yo t ap nan tout komin, tout seksyon kominal ap fè sa yo rele seksyon, kongrè seksyon kominal, kongrè kominal, kongrè entèdepatmantal, kongrè depatmantal pou yo abouti a kongrè nasyonal paske yo pral nan eleksyon. Ou wè se paske yo konnen yo pa gen okenn isi politikman, fòk se nan tranzisyon pou y al achte kay, pou y al jwenn chèche pansyon pou madanm yo, pou pitit yo, pou tèt yo. Pou yo reyabilite tèt yo ekonomikman, pou yo reyabilite tèt yo sosyalman, men se pa afè peyi. Nèg y ap vin nan gouvènman avèk ou la, se kòb y ap vin pran pou y al fè eleksyon, epi pou yo aranje demen yo. E se pou sou sèt baz, prezidan, nou mande w, ekselans, pou ke ou sispann lonje bra bay de moun ki p ap janm vle w, paske le jou yo vle w, bòs yo p ap sèvi avèk yo. Yo pa vle w, se pa yo k pa ta vle w. Men se yon machin ki pèdi fren, machin nan gentan deraye, se swa l tonbe nan falèz oubyen l jwenn yon mi l frape. Se pa chita nèg yo pa ta renmen chita avè w. Se twò gwo angajman nèg yo gentan pran a Boulos, a Dimitri Vorbe, a lòt moun. Ebyen yo di w piske ou menm se pitit peyizan, yo p ap kolabore avè w, menm lè ou gen konpetans, menm lè w gen kapasite, menm lè w vle fè yon bagay, yo pa nan fè peyi avè w. E se pou sa nou di w jodi a, prezidan, lonje bra w kounye a bay moun ki vle w yo. Sispann lonje bra w bay moun ki p ap janm vle w. Yo p ap janm bezwen w. Ou wè moun ap chèche rale an kachèt, yo pa vle w prezidan. Men lonje bra w jodi a bay peyi a, bay pèp ayisyen an, bay moun nan katye popilè yo, bay moun nan òganizasyon popilè yo. Paske se moun sa yo pral chèche pou yo kapab kontinye mete obstak. Nou di 7 fevriye w tande nèg ap pale de manifestasyon. Se manifestasyon dezespere. Se paske pa gen anyen ankò. M mande pèp ayisyen pa okipe delenkan, vwayou, teworis. Paske aksyon mesye sa yo, se pa dè aksyon politik, men se dè aksyon teworis. Nèg k ap mande pou tiye moun pa bann e pa pakèt. Nèg k ap mande pou vide lwil sou tèt mòn. Nèg k ap mande pou mete anbiskad, se teworis. A vle di nou menm jodi a prezidan Jovenel Moïse, se vre, se politik, se laltènans, se dyalòg, men nou rive nan yon kafou, fòk gen desizyon ki pran pou pèmèt rès popilasyon an kapab kontinye viv, pou ou menm lè w ap kite pouvwa a, pou popilasyon an pa santi ou desevwa yo nan al nan chita pale a de moun ki pa itil, alòske si w te pran tan an, ou te ka fè de bagay ekstrawòdinè pou peyi a. Mèsi.